Bonjou, bonswa team Géraldine Mathieu. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon bèl, bèl, bèl videyo pou nou. Videyo jodi a, avan n antre ladan l, m ap di mèsi ak chak grenn abòne e mèsi tou avèk ou menm ki pral abòne. Géraldine Mathieu renmen nou anpil, anpil. Mezanmi gen zen. Sa se yon pi gwo sezisman ke m te kapab pran mezanmi. M tounen bak sou menm dosye mesye dam yo. DCPJ fè konnen ke se Robert Harry Bretus ki asasine 2 mesye dam yo. Pandan se tan, sou rezo sosyo aktyèlman la ap sikile di ke mesye a gen 8 an depi l mouri. Men èske se vre nou pa ko konnen? Nou poko ka konfime ka a, men se yon piblikasyon m t ap gade sou Facebook, m pa konnen nan fen videyo a m ka fè nou wè piblikasyon an, ki te di sa, Letènèl. Se pi gwo sezisman mwen te kapab pran aswè a la, aswè a la menm, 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 pandan m ap gade paj Facebook, m ap tcheke paj Facebook mwen, mwen wè sa, mwen vrèman, vrèman, vrèman sezi, mes amours. Sa nou panse, si DCPJ ta fè yon travay konsa, pou yon moun ta mouri, pou y ap mete avi de rechèch pou li, sa nou panse de sa? Pou mwen menm, se tan yo ap fè pou misye ta gentan sove, se sa m te ka di. Peyi Ayiti pa gen jistis vre, mezanmi. Se nou menm ki pou pridan ak tèt nou. Paske si yon ka parèy ta pase konsa, e se ta vre misye ta gen 8 an depi l mouri vre, èske nou panse bagay sa a se yon bèl bagay? Ou nou panse peyi pa nou Ayiti ap janm gen jistis ladan l? Non, p ap janm gen, paske depi se gwo zotobre ki fè yon ka, toujou gen yon bagay ki pou kouvri yo. Toujou gen yon bagay ki pou kouvri yo, nou menm ti malerèz nou kontinye ap sibi, nou menm ki inosan, nou kontinye ap soufri, nou kontinye ap sibi dè zak ki pa menm, paran nou petèt pa menm ka sipòte yo, epi tou yo menm gwo zotobre yo ap souri. Mezanmi, ti mesye dam yo jèn, imajine w, youn gen 20 an, youn gen 25 an. Yo vrèman jèn pou yo gaspiye avni yo nan eta kondisyon parèy. An nou tout mande jistis pou Ayiti. An nou mande jistis pou mesye dam sa yo. Fò nou mande jistis an Ayiti pou lè krim ap fèt mezanmi. Fò nou leve kanpe nou menm lajenès pou nou leve kanpe. Si e pa sa nou tout ap fin peri nan menm kondisyon an. Nou tout prale. M p ap fè videyo a twò long, ou menm ki t ap gade videyo sa, pa bliye ban m yon like e pa bliye abòne ansanm avèk chèn nan. Envite zanmi w, fanmi w, kite kòmantè pou w kapab di m opinyon w. E mèsi anpil, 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 anpil paske nou rete aktif ansanm avè m. M ap di nou yon gran mèsi. M ap tounen pou yon lòt pi bèl videyo toujou. Pa bliye, bonne nuit mes amours.